fin fè lemonade sa, ou p ap janm fè lemonade lòt fason ke sa. Pran yon ti resipyan, mete yon ti sik blan ladan l. Kanpe la. Lè ou fini, ou pral pran sitwon jòn. M ap repete, sitwon jòn. Pa itilize sitwon vè a silteplè. Sa se nòt nimewo 1. Nòt nimewo 2, pran sitwon jòn nan, lave li byen lave. Lè ou fin lave li, pa mete li nan frijidè ni kite li nan dlo a. Retire l, mete deyò. Kite l anviwon inè de tan pou li kapab sèch. Rezon an se paske l ap pi fasilite ou jwenn zès sitwon an lè ou kite li deyò, lè sa sitwon an sèch. Kounya, ou pral konplete li avèk yon ti dlo cho. M ap repete, pa itilize dlo frèt. Si ou gen malè ou itilize dlo frèt, lè ou pral konsome lemonade sa, l ap toujou ba ou yon gou si. Rezon pou lakèl, paske dlo frèt la p ap tiye zès sitwon an. Pow! Se dlo cho, tonton. Lè ou fini, pran menm sitwon sa yo, fann yo an de. Sa t ap fè m plèzi anpil si chak grenn moun k ap gade videyo sa a di m ki kote n ap gade m. Bartender Georges ap viv Miami, Florida. E ou menm, ki kote w ap gade m? Nou kontinye. Pran moso sitwon sa yo kounya. Ou pral pije yo nan yon lòt resipyan. A, pije matant. Pa poze m kesyon kounya. W a kite kesyon an, w a poze m li toutalè nan fen videyo a. Gade pito. Sa se dènye a. Ok. Kounya nou pral antre nan yon lòt faz. Premye etap la, w ap bezwen yon paswa. Ou pral pase premye ji mwen te fè a. Vwala. Kounya, ou pral konplete li avèk ji sitwon mwen sot pije a. A, vide. Ebyen w ap kale m, vide tout, pa kite pou vwazin lan, ok? Wè la. Kounye a pou nou fini, w ap bezwen 2 vè osinon nenpòt lòt resipyan ou genyen, w ap mete glas ladan l. Ou renmen l pa vre? Kòmanse di m èske videyo sa rive sou ou oubyen kòman ou abitye fè ji lemonade? Fè m konnen anba videyo a. Wè, kounye a ou pral vide. A, vide. Lè ou sot travay solèy la cho, madanm ap ba w presyon, mari ap ba w presyon, di yo m ap vini kounye a, m ale lakay vwazin lan, pran 2 sitwon lakay vwazin lan, men fò vwazin lan apwouve l. Fòk se li ki ba ou li. Pa pran afè vwazin lan san li pa ba ou otorizasyon. Pow! Vide. A, vide sa nan gòj ou matant. Demen 3 zè,